Se pa tout podcast ki fèt menm jan, e se pa yon move bagay. Anvan w achte mikwofòn, anvan w chwazi non, gen yon kesyon ou dwe reponn an premye. Ki fòma podcast ou pral fè? Gen twa opsyon. Solo, se ou menm ak mikwofòn ou, se ou ki kontwole tout bagay. Si ou fèk kòmanse, se yon bon opsyon. Mwens planifikasyon, plis libète pou kreye. An dezyèm opsyon, se entèvyou. Ou envite yon moun, ou poze kesyon, ou koute. Si ou renmen konnen sa k nan tèt lòt moun, si ou renmen dekouvri istwa, se yon fòma ki enteresan. An twazyèm opsyon, se diskisyon. Plizyè vwa, plizyè pèspektiv. Se yon fòma moun renmen anpil, men sa mande òganizasyon. Si pa gen estrikti, sa ka vit tounen labouyi. Epi, sonje detay sa a ki parèt piti men ki enpòtan anpil. Konbyen minit epizòd ou a ap dire? Konbyen fwa pa semèn ou ap pibliye? Repons ou yo pa bezwen pafè, men ou bezwen kenbe yo. Konsistans toujou gen laviktwa sou pèfeksyon. Fòma ou chwazi a, ekri l nan kòmantè a. Nan pwochen epizòd la, n a pale de sa ou vrèman bezwen prepare anvan ou klike sou anrejistre.